Bonsoir, bonsoir. Ènmi, fanatik, haters, tout te yon sèl kote anba live Queen Blondy Ferdinand aswè a la. M pa konnen si Rap Dous pral live, si King nan Rap Dous pral live, e ribwik de live ki sot fèt lan la. Mwen menm m gon ti bagay m ap fè tou piti. Paske m pap kenbe nou, paske fòk mwen al manje, m ap bouyi yon patat avèk chòk, avèk sòs aransò. Sòs aransò avèk ze aransò, yo! So, n ap salye Queen nan, Blondy Ferdinand, e ki sot fè nou pale a D-Perfect. E nou menm ki pa zenyèz, nou menm ki pap pote atansyon, e gen de twa ti bagay, m vin pote yon mesaj pou J-Beatz, moun ki konn paj J-Beatz lan tag li pou mwen. I'm so dezòd, y'all. Bon, sa k tonbe sou zye m nan la. Moun ki konn paj J-Beatz lan, tag J-Beatz pou mwen. M vin la, se sou tapaj mwen ye. M vin sou tapaj nou konnen mwen menm e n ap di felisitasyon a Blondy Ferdinand pou yon trè bèl mizik, pou yon trè bèl cover ki kouvri yon mizik Karol G ki fè yon bon travay ladan l. Wi, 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 Queen nan m t ap tann li fèmen pou m te moute. M te di nou sa deja. Nou genlè pa sou paj mwen an. Maten an m live m di konsa, m ap live, m gon mesaj pou J-Beatz, se lè Blondy fin live aswè a, m ap moute right aprè l. Epi kon Rap Dous moute, si Rap Dous moute, m ap moute. Veye paj Rap la pou mwen, ban m mete l sou li pou si l ap moute, Rap Dous TV. Paske Rap Dous renmen moute lè aprè Blondy fin live, ban m veye li paske nou pa dwe gate bagay yo. Paske m pa kominike avè l, ban m mete m sou Rap Dous TV pou si l ta moute pou m ka konnen. Rap Dous Show. M sou Rap Dous Show la, depi l moute m ap konnen. Ok, m ouvè paj mwen sou Rap Dous Show. Nou gon mesaj pou J-Beatz, moun ki konn paj J-Beatz lan, please tag J-Beatz pou mwen. Tag J-Beatz pou mwen. But anvan n ale pi lwen, de twa ti remak, si w pa zenyèz, ou p ap kapab konprann sa k fèt jodi an la. E m te rive ta nan live la, m te rive aprè 60 minit, m rive on ti tan pandan m pa sonje kiyès t ap salye, fin salye manbo Similòm, m kwè sa, aprè sa, li mete moun yo sou liy nan, m te rive ta, m pa t tande kòmansman live la. Men, mwen tande tout nèt pandan m ap bouyi yon patat la a. Alò, mes amours, regarde mes amours. Bouyi, m ap bouyi patat. Alò, sa se patat. Ban m desann volim anba patat la. Sa se patat. Patat avèk chòk. Ou konprann? Sa se patat. Nou desann volim anba patat la. Nou pral manje patat avèk sòs aran. Sòs aransò a. M te jwenn de twa aransò pandan m te ouvri yon kès aransò. M te jwenn ze andan aransò a. So, nou fè yon sòs aransò la avèk patat. Sòs aransò avèk ze aran an, trè trè bon. E ann desann volim anba l pou l pa fin kraze. Ann retire l sou recho a menm paske nou pral fè zen. E bon n retire patat la, patat la pa boule, nou konn bagay yo. Fanm andeyò, patat li ye tonton. E fanm andeyò, patat li ye tonton. Si w pa konn sa k patat, voici, voilà les patates pou tifi pastè a manje. Alò, patat sòs aran, epi n ap bwè diven wouj, men nou poko. Bon, met diven wouj lan deyò pou l ka detchill. But an nou fò n fè zen avan. Bon, nou pral vire kamera pou zen an fèt. Bon, ann fè zen, nou pral pale. Mezanmi moun yo, e, bon, lè m moute, avan D-Perfect mesye yo moute an Ayiti, Telemax, Boz, Beat, Beat, ki bagay sa, mesye ki fè beat sa, aprè sa D-Perfect. E, m pa tande kote Blondy salye mari l. Sa yon ti jan fote m. Nou konnen mwen se yon zeyèz mwen ye. Nou konnen kijan mwen menm mesye Yves. Alò, m pa konnen si te bòz yo y ap fè paske mesye Yves gen mizik li pral soti tou, ki gen shower ladan li. E mesye Yves fè shower nan videyo pa l la. So, nou pa konn sa k ap pase la a, si te, nou pral wè. Bon, mezanmi, moun yo, n ap oblije kanpe dèyè mesye Yves. Tina Love kòman nou pral oblije kanpe dèyè mesye Yves. Mesye Yves pral met mizik videyo l deyò la a. Fò nou ba mesye Yves Jean Louis Marie Blondy Ferdinand views lan tou, konprann? Men sepandan, m ap swiv Blondy byen, li di m salye manman m, m salye pitit mwen, Telemaque, m salye manman m, m salye pitit mwen, e m gen fanmi, m di sendat fanatik yo. Li pa di, ah! E Blondy fè nou sa deja. Mwen menm pa trust Blondy. When it's come to mesye Yves, paske m konnen Blondy p ap janm kite mesye sa a. Paske mesye sa sèlman li tolere Blondy anpil. Blondy p ap janm kite l, ou konprann? M konnen Blondy p ap kite li. Non, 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 fò m pale. Non, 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 non. Paske Blondy fè sa. Nou pa sonje lè mizik J-Beatz te soti avèk Blondy a? Blondy te moute fè entèvyou, li pa janm di kwit de mari l. M ap vin kalkile. Ou konnen Blondy gon smart over smart ki nan bouda l. Mwen menm m kanpe a Mister Yves mwen menm. Pase mwen m kanpe a Mister Yves. Mister Yves se yon ti mouton l ye. Blondy se yon chen anraje l ye. So anyway, Mister Yves pral soti la, nou pral konn sa k pral fèt. E nou pral wè kijan bagay yo pral fèt la. Mister Yves gen pou l lage soon, n ap ret tann kisa Mister Yves pral lage. So kounye a la, nou salye Mister Yves. sou live la. Non, li pa sali n on purpose, paske l fè sa deja. Lè l te soti mizik a J-Beatz, san l t ap fè entèvyou a J-Beatz, li te nan tò. Li pa janm salye mari l. Li fè l menm, li retire mari l lwen de vi atistik li. Ki se yon trè bèl bagay, men kounye a mari an se yon atis tou, nou pral konn sa k pral fèt. Nou pral wè kijan Mister Yves pete chawa. Fò nou ret, mwen menm m ap ret tann pou m wè kisa Mister Yves pral lage. M pral gade vokal Mister Yves, kijan l abiye, kijan l nan lame avèk medam yo. So, nou pral swiv bagay yo, paske mwen menm fò m tann. Mwen menm m kanpe ak Mister Yves, kote w wè m chita la, nou fin ba Blondie milyon views li, mwen menm Mister Yves m ap tann la. So now, ann pale a J-Beatz. Blondie fè l deja, ban m di w, mwen m pa sezi, ni yo pa kite, m bezwen moun konsa yo pa kite, se afè yo y ap regle, e Blondie konn fè entèvyou deja, pa janm salye mari l, se pa pou la premyè fwa sa fèt, li konn fè live deja pa salye mari l. Lè l fè l ap pa mari l, lè l t ap prezante Evolution, lè l ap prezante sesi, wi l pale a, li salye mari l, li se dat mari l ladann, men li fè plizyè bagay deja l pa janm salye mari l. Men kounye a n ap ret tann kisa mari a ap pote, kisa mari a fè nan videyo an tou. Mwen menm m pa ka tann, mwen menm m ap tann videyo Mister Yves lan la pou m al djaye. Se menm taktik la Blondie itilize lè l t ap fè sòti mizik videyo l ansanm avèk J-Beatz, li fè sa menm taktik la l fè la kounye a avèk videyo sòti avèk D-Perfect san la. Mesye Yves, m salye w. Kòm madanm ou pa salye w, m salye w. I'm so sorry. This is not funny. Kòm madanm ou pa salye w, Mister Yves, aswè a nan live mwen, m fout salye w. Kòman w ye? M ap tann videyo a nan men w. Soti avè l. Pase m bezwen w son kote. Pase mwen m son fanatik. Anyway, so ann kite sa tonbe. Pa bliye 3, pou 3, pou 3, pou 3 oktòb, on sèl randevou li an Ayiti, ou mèt te tande gen lòt randevou, pa gen lòt ankò ke 3 oktòb. E babay Mitou, mwen menm konsa m gade nou wi, e pou m bloke nou. E nou konnen randevou an se 3 oktòb li ye, se nan Dèlma 33, Blondie Ferdinand gen beauty salon li ki pral ouvè. E ban m di w, m ap panse jodi an de restoran Blondie an k pa janm ouvè, epi m ap panse de shop mwen k pa janm ouvè. Mwen a Blondie prèske, m kwè aprè 2 mwa m prezante kote bagay mwen an, Blondie prezante restoran l lan, Blonde Appétit. Gade, pa janm prezante lokasyon biznis ou sou Facebook toutotan ke nou pa gen papye. Paske m ap kanpe la, prèske, selon toutè, menm pwoblèm m ap andire, m ap andire a City avèk State la, se menm pwoblèm yo Blondie ap pran pou Blonde Appétit. Ti lanmou mwen an poko janm ouvè, epi shop mwen an poko janm ouvè, epi kòb mwen anba grif moun yo, m gen 8000 dola nan men moun yo kote mwen lwe lokasyon pou biznis mwen an te ouvri an. Pa janm ouvri, m pa janm apwouve, pyès lisans pa apwouve. So, konsèy mwen pou nou, anvan nou pral ouvri yon lokasyon, jan w wè m te ba moun yo kalòt la avèk warehouse la ki koz anpil moun fache t ap ponpe an, menm jan m te ba yo kalòt la, se konsa pou ba yo kalòt. Se konsa pou ba yo kalòt. Si w pa ba yo kalòt, I'm sorry for you. Paske y ap antere w. Y ap antere w. So anyway, ann fè yon ti pale. M vin pale a J-Beatz an jeneral. J-Beatz knows. M zanmi J-Beatz avan Blondie. Moun ki te byen a J-Beatz, lè J-Beatz kòmanse, se te Alan Cavé, tifi pastè a. M ka di w egzakteman men nan ki kay J-Beatz te rete. Tou prè Little Haiti an, kote m konn ale nan studio J-Beatz lan lè J-Beatz ap fè mizik. Kote m al ekri J-Beatz yon chèk pou yon albòm. M ka pale w de pase J-Beatz. J-Beatz konn pase m, m konn pase l. N ap di Bondye mèsi, kounye a J-Beatz pa rete nan pèp la ankò, li rete Miramar, li rete jis byen lwen nan Wès. M kontan pou li. Men, m ap bay J-Beatz yon twofe e m ap flanke l twofe a menm. M konn fè award show, m pa fè award show lontan, depi 2005 m pa fè award show. Men a lokazyon 15èm anivèsè a, m ap bay 10 twofe an desanm si Dye ve. E J-Beatz ap resevwa yon twofe k ap make Egare de lane. M ap bay J-Beatz yon twofe ki make pwodusè sòt de lane, egare de lane. Poukwa pa egare de lane? Poukwa pa nèg so de lane? Nèg so de lane, egare de lane. Fò m bay J-Beatz, si J-Beatz ka zanmi m, men si l fè yon bagay ki stipid, fò m di l sa. Lè m te konn J-Beatz, se mwen menm avèk Alan Cavé nan kominote a premye moun ki ba J-Beatz valè l. Blondie potko konn J-Beatz, nou potko konn J-Beatz, se mwen k ka di w men kot J-Beatz, Alan Cavé ka di w men kot J-Beatz te rete. Ok, J-Beatz fè yon bagay sòt. Ou pa ka gen Blondie nan men w, yon moun ki gen fanatik nan men l, ou fè djòlè yon ti moman ou fè yon mizik a Blondie, ou gen 10 000 moun ki follows ou menm semèn nan bagay la sòti an, pou gen yon atis konsa nan men w, pou gen yon celebrity konsa nan men w, pou poze sou li. Pou poze sou li. Epi l kanpe li di w konsa, oh wi, m gon mizik ki pral sòti avèk yon moun la, moun nan gen bèl vokal. Wi, moun nan gen bèl vokal, an palan t ap pale m de Darline Desca. Darline Desca gen vokal vre l ka chante, men èske Darline Desca gen popilarite Blondy Ferdinand? Non. Li mèt te al pran prè kay dyab li pa ka gen fanatik pase Blondy. Blondy gen fanatik pi mal pase dyaspora k ap voye kòb ann Ayiti an mwa desanm. Ti gason tris sa e nan bouda m. Ou konprann? Kounye a la, mwen fin fè yon mizik ak Darline Desca, m poko janm tande kote Darline Desca fè yon entèvyou pou l salye w. Se nan bouda Roody Roodboy li salye tout tan kote l pase se li l bay respè a. E w te gen Blondy nan men w ki gon fan base nan bouda l depi nan movie, depi nan theater an Ayiti, depi nan reklam ou kite l ale. E pa sòt ou sòt non, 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 ou pi sòt. Ou sòt amò. Ou konnen J-Beatz men konsèy m ap ba w, m ba w live, apprendre ou à laisser. Ou gon bèl grenn mizik ou ekri pou Blondy Ferdinand, ou pwodui ni CD a, ou fè ni videyo ni mizik, Blondy Ferdinand chante mizik sa ansanm avèk, comment elle s'appelle encore, la femme, Misty Jean. Ou fè on mizik avèk Misty Jean pou Blondy Ferdinand. Piske w se si tèlman konte Darline Desca, this and that, Darline Desca, Darline Desca pral fè big thing. Mwen menm ou di m sa pèsonèlman. M te vekse, m pa di w anyen, m kite w fè bagay sòt ou. E m te ba w konsèy, m di w met mizik lan deyò wi J-Beatz, met mizik lan deyò, met mizik an Blondy genyen an. M di w mete mizik Blondy fè avèk Misty Jean ou fè pou li an. Paske depi moun tande l y ap konnen se J-Beatz. E pa Wanito fè on, m ap di Wanito. E pa Roody Roodboy gon mizik li fè pou Blondy, se beat depi w tande l ou wè se bagay Wanito li ye. Si w gon mizik ou fè a Blondy depi w tande l, depi moun tande y ap wè se beat J-Beatz sa ye, tout moun konn sinyati w. Men mizik lan pa janm soti, se bagay sa sòt. Ou fin lajan depanse pou odyo fèt, pou studio rantre, videyo fèt. Ou kenbe mizik lan anba grif ou, oh Blondy is not ready. Now you gonna tell me Blondy is not ready? Kote Blondy gon mizik ki soti ankò, D-Perfect ekri yon bagay pou li. Epi kounye a la, men bagay la fè 1 milyon view nan 2 jou, malgre m te chita m ba l kont views tou, konprann, views yo, e nou k bay yo. Moun k ap di konsa se achte Blondy Ferdinand achte views, non. Mwen menm sèlman fò m bay menm 100 views. M pa ka ba nou manti m pa t bay plis ke sa paske m te fè yon jou m te nan saba. Konprann? M kite yo ouvri, m kite l ouvri epi m tounen l ankò. M kite l ouvri, m tounen l ankò. Se fanatik, zanmi moun ki kanpe a Blondy ki bay views lan. Pa gen views ki achte la. Tout view yo pa fè. Kounye a w pral di m Blondy is not ready? Kote ke w gen yon mizik ou fin fè. Lè m di w mizik lan bèl la, e sa k sòt, se sa k dwòl lan wi. M tande mizik lan. E se pè m te pè ki fè m pa t lage l deyò. Li te nan men m, li te nan WhatsApp mwen. M te manke lage l deyò. Ou gen yon mizik, yon videyo, lè m di w bèl videyo, bèl mizik lan. Li pa mete l deyò, li di w li pral gen yon bon atis, yon bon chantez li pral prezante, Darline Desca. E kote mizik ou fè a Darline Desca, ki wout li fè? Konbyen views li gen sou YouTube? Of course m ap flanke w nèg so de lane, m ap flanke w egare de lane. Paske w pa ka gen yon manje nan men w konsa, yon manje ou fin envesti ladan l. Ou fin envesti nan yon manje konsa. Ou antre Blondy nan echè, may Blondy se atis sinema l ye. E m pa di pou Blonde al pran J-Beatz ankò al nan pèfòme avè l, men at least si J-Beatz, si m te nan plas J-Beatz, ban m di w mwen menm, men kijan m ye. Si m te nan plas J-Beatz a lenstan menm, m pa t ap tann semèn nan fini m fout lage mizik lan deyò. M lage ni mizik lan ni videyo deyò, m fè medya atò. Menm lè Blondy pa la, m al di men mizik m te mete, m te fè, mwen te fè, m te kreye pou Blondy, fè avèk, m fout pran, m pran nan vizibilite a. Tèlman m sòt wi. Mwen menm mizik sa depi yè swa m pa lage l, m pa lage videyo sa epi m lage l way anba Blondy Ferdinand, tit mizik la featuring comment elle s'appelle encore, Misty Jean. M pa lage l avèk ni son a videyo a bay medya yo, epi m al fè pakou medya san Blondy Ferdinand. Epi aprè sa m di Blondy Ferdinand would you like us to do nou ka fè yon lòt mizik ankò? Ou panse si J-Beatz fin lage mizik sa l ta mande Blondy Ferdinand ann fè yon featuring ansanm Blondy pral di l non? Blondy dwe J-Beatz sa. Si J-Beatz ta rele m li ta di m li mande Blondy yon featuring, Blondy di non, mwen menm m ap moute la m ap vin pou Blondy. M p ap vin m ap di Blondy se moun nan ki ekspoze w nan HMI. M ka konprann kenpòt sa k te pase, at least kounye a l mande yon featuring, ou dwe ba li l, ou dwe l sa. Blondy dwe J-Beatz. Se laverite, Blondy dwe J-Beatz. Men J-Beatz pa ka gen yon mizik kenbe anba bouda li, ki gen plis ke 1 an ki fèt. Videyo, tande m byen non, mwen menm nou konnen mwen menm depi m konn bagay yo m pale. Mizik videyo fèt, mizik fèt epi J-Beatz kenbe mizik lan anba bouda l, li pa janm mete l deyò pou Blondy, kounye a l di w Blondy is not ready. Blondy is not ready. Mizik ou te fè a Darline Desca te fè 1 milyon views nan 2 jou. Ou pa t wè pi lwen ke zye w mon frè. M ap flanke w twofe a men m ap bay 10 oubyen 15 twofe an mwa desanm avèk djaz avèk atis. M ap flanke w yonn fò nèg so de lane, egare de lane oubyen enbesil de lane, m ap flanke w li. Paske w pa ka gon manje nan men w konsa, on moun ki prè pou l travay. Moun nan prè kenpòt vye bòz yo fè sou li, pale l mal, di l kouche avè w, lonmen non l avè w, li pa may. Se atò lè l ap fèmen l antre sou ou, li demoutre w, li prè pou kenpòt bòz fèt kounye a w kite manje sa ale nan men w, kite mesye ki t ap fè festival la nan West Palm Beach pran ovè manadjè Blondy nan men w. Kounye a, si D-Perfect te bezwen Blondy, se pa ou pou D-Perfect te pase. Woody Woodboy te bezwen Blondy, se pa ou Woody Woodboy te dwe pase. Li pa t dwe pase pou vin gen kontak a Blondy dirèkteman. Se nan men w yo dwe pase. Ou bezwen Blondy, ok, ba Blondy kontra. Tout pwojè k ap fèt, ou gen yon 15 pousan. On mizik nan men J-Beatz konsa, e pa sèlman odyo non. Gen videyo mizik lan wi. Kounye a pou gen Blondy nan men w pou kite l ale. Ou kite l ale kounye a se mesye West Palm Beach lan k ap gide, k ap ekri, k ap brase epi se yon moun ou fin depanse kòb fè medya, tounen medya avè l. Wi m konprann Blondy pa difisil kèk fwa. Gen lè l pa vin nan repetisyon, gen lè l anreta, gen lè lè Grace beat my face. Lè Great Beast my face kenbe face li la pou 3 zèdtan 4 èdtan lè pou vin nan pwogram nap vin nan pwogram ta. Sa fèt. Se la verite li ye. Se la verite li ye. Mwen vrèman desi de ou J-Beatz. E ou jwenn opòtinite la plizyè opòtinite pou jere sa. Lè Wanito met mizik lè a Wanito an ou pa lage l. Kounye a men sa wap kite opòtinite sa ale ankò. M pap di l mwen menm tout moun konnen m pa fanatik Blondy. Men pa joure J-Beatz non, m pa vle pou nou joure J-Beatz non, mwen menm m ap fè yon pwen pase. Pa joure J-Beatz non. Blondy t jwe J-Beatz. Nou menm ki fanatik Blondy nou dwe respekte J-Beatz. San J-Beatz pa t depanse lajan l, m bezwen pou nou di sa non, mwen menm m se yon atis, m se yon aktris ayisyèn, m se yon medya pèsonalite. M ka pale a J-Beatz jan m vle ou menm ou pa dwe paske mwen m pa yon blondinetèz mwen se opinyon m ap bay. Ou menm ki se yon blondinetè ou dwe ou dwe J-Beatz. Paske se J-Beatz ki fè Queen ou ekspoze Queen ou nan echemay la ou dwe J-Beatz yon minimòm de respè. Mwen menm m pa dwe J-Beatz sa paske m pa yon blondinetè. M se yon atis kore atis. M di nou sa deja m pa janm yon blondinetè. M di nou sa. E nou menm ki konprann mwen se blondinetèz. M kanpe a J-Beatz. M kanpe a J-Beatz. Atis kore atis. Mezanmi m twò dirèk. M sorry anpil moun di m twò dirèk. Ok m sorry m twò dirèk. M sorry. M sorry si m si lè m pale m blese anpil nan nou nou pa renmen lè m dirèk lè m bay laverite a nou vle m pase sou kote. M pa kapab. Li pa nan nati m pou m ap pase sou kote. Djenenenenenenen. Se sa k fè lè kliyan yo rele m, bonswa tifi pase a kijan m ka ede w? Oh konsa menm? Wi cheri bonswa kijan m ka ede w? Kisa m ka fè pou w mon amour? Bonswa kisa m ka fè pou ou? E konsa m pa nan oh kòman w ye kòman pitit ou ye? M konn pitit ou m konn fanmi w. M rele w m salye w bonswa tifi pase a kijan m ka ede w? Bonswa kijan m ka ede w? Bonswa kisa m ka fè pou ou? Se konsa m ye m dirèk m pa nan pase sou kote a pèsòn. Piga pyès moun derespekte J-Beatz. Nou ka di J-Beatz lage mizik la. Oubyen al nan paj li paske m pa kwè J-Beatz ap kite opòtinite sa J-Beatz ap kite opòtinite sa pase ankò pou l pa lage mizik lan, pou l al pran medya pou l di men sa m te kreye a Blondy, men videyo, epi kounye a l al ta lage li ta mande Blondy on featuring pou Blondy ta di non. Li mèt vin pote m plent pou Blondy, mwen menm k ap moute pou m di mezanmi! M pa t janm konnen Blondy te engrat konsa mesye! Pou sa J-Beatz fè pou Blondy, fè tourne a Blondy an Ayiti, fè mediaton ansanm avè l, met Blondy nan premye mizik li chante a, kwè nan talan Blondy, kounye a pou Blondy di l p ap featuring avèk J-Beatz, a machè ou engrat! You are a very ungrateful person. Epi m fini m t ap moute sou Facebook m di l, si m ta konnen yon jou J-Beatz ta mande Blondy featuring pou Blondy deny li, m t ap di Blondy ou engra. Men at the same token, si Blondy travay nan avèk yon mizik avèk ni oh kòman elle s'appelle ankò, Missy Jean, mizik lan dwe sòti, ou pa dwe kenbe l nan men w. Blonde pap janm refize J-Beatz. Sa m konnen. Miss Carl bay bagay la byen, ou konn ki mal a J-Beatz soufri. Tanpri souple, tanpri souple, tanpri souple pitit. Paske ou pa janm konnen si m pap tounen nan echema la ankò vin fè radyo televizyon. Tanpri souple w ap vin di m ki mal a J-Beatz soufri. Kòman mwen pral di ki mal a DJ, ou menm ki pou di m ki mal a J-Beatz soufri. Mwen menm m konn moun ki soufri maladi damou. Mwen menm. M pa janm fè love ni a mesye marye ni a madan marye. Kenpòt atis ka fall in love avèk madan marye. A fèk gade nou mwen menm, nou konn wè m fall in love avèk mesye marye? Non. Atis mwen jwe fim avè yo a, mwen menm depi m fin jwe fim avè yo m pa konnen yo non, m pa konn anyen de yo non. E Lydia Pierre, m pa lapide J-Beatz, m bay laverite, se laverite alò. Men si yon moun ou gen Blondie an nan de pla men w konsa pou kite l chape al jwenn yon lòt moun se pa egare w ye? Men sa se egare l ye. Men se laverite. Kisa m di la ki pa vrè? Di mwa donk Lilia Pierre. Kisa m di la ki pa vrè? Se pa yon egare J-Beatz ye vre? Si w gen Blondie nan men w kite Blondie chape nan men w al jwenn yon mesye jis sou espanbich pou manej li. Kounye a se pa w k te dwe ap brase. Oh J-Beatz jalou pa vle Blondie kole avèk lòt moun enben epa Blondie ap sot kole a D-Perfect la men D-Perfect kole sou Blondie bon mari Blondie paka di piga moun kole sou li kounye a pou J-Beatz sa gen dwa pou di piga Blondie kole sou lòt moun kounye a mwen menm m pale media yo ki gen ki gen lapawòl gen televizyon so envite J-Beatz mande l pou ki rezon mizik li fè ansanm avèk Blondie a pa janm soti. E mwen menm, mwen kalbas granmoun, di tifi pase a menm ki dil. E JB se pa m te di pase a mouto gon mizik ki fèt avèk Blondie Ferdinand ki featuring ou fè yon mizik avèl ou pa jwe la ou pa chante ladann non, ou fè yon bèl beat yon bèl mizik, Blondie ki chante l pou kont kò pal ansanm avèk Misty Jean, kòman sa mizik sa genyen l pa soti? E nou k pou rele e nou k medya. Mwen pa bliye m kite medya m pa m pa nan radyo m pa nan televizyon ankò, m pa nan fè fim ankò mwen menm se lote m ap lote se aransò m ap vann, se sak fè w wè la m sot kwit yon ti aransò ban m moutre nou. Se aransò m ap, se aransò m vann. Kounye a se nan ti sòs aransò m pral manje la. Ou wè ti sòs aransò m avèk ti ze pwason mwen. Ti aransò m wè. Men ze a, men ze aran an. Pase lè w achte aran yo konsa a, ou jwenn ze ladan yo wè. Ou kwit ze a, ou fè ti sòs ou. Epi manje avèk ti patat ou. Bon, se paske patat ap gate ki fè m pa vann patat nan shop la. Ou konprann? Pa bliye. Se mwen, se ti sòs aran mwen fè, ti aransò mwen, ti aran sèl mwen, ti bagay sa yo mwen vann. Se ti aransò m, ti aran sèl mwen, ti mayi moulen m, ti pitimi m, ti ble mwen. E sa mwen, e sa mwen, e sa mwen vann. Ou konprann? Kiyès kap vin lapide m nan? Ou konnen men prè moun sou Facebook mwen menm gen moun m pè sou Facebook? Moun ki gen grenn nan bouda yo sou Facebook m pa pè yo. Raf ki Raf se li k towo sou Facebook m pa pè Raf kounya m ta pè ti sendenen sou Facebook. Bon lè sa map manje. JB's ipokrit tou wi poukisa li pa felisite Blonde pou mizik ou a Samuel Morissette ki di sa al mande JB poukisa l pa felisite Blonde kòman m fè konnen. Mwen m la pou m vin raple nou gon mizik ki soti J-Beatz, gon bèl beat, on bèl grenn mizik ki fèt Blondy Ferdinand ansanm avèk Missy Jean ki chante l, J-Beatz ki kreye l, li kenbe l anba grif li, li pa janm mete l deyò, epi pi gwo erè J-Beatz fè pou ane an, li kite Blondy ane dènye ale siyen kontra avèk mesye West Palm Beach la tanke pou l mete Blondy anba kontra. Wi, m ap bay 10 twofe oubyen 15 twofe, yonn nan twofe yo se pou J-Beatz li ye, egare de lane. Nèg so de lane. M ka di l, men ou pa ka di paske w se yon blondinetè. Ou menm ki se yon blondinetè, ou dwe J-Beatz, ou dwe apresye J-Beatz, ou dwe toujou renmen J-Beatz. E Blondy toujou renmen J-Beatz, li toujou apresye J-Beatz. Si m ta di Jòma m t ap vin fè yon live konsa, epi Jòma ta rele Blondy di l sa, l pa t ap kite m vin fè l, paske mwen menm nou konnen mwen menm lè m fè afè m moute m fè l, m pran responsablite pou li. Si J-Beatz ap di kaka, mwen pou di kaka. E J-Beatz p ap janm joure m. We are friends. Right J-Beatz? J-Beatz avè m nou se zanmi, so m bay opinyon mwen, e si J-Beatz pa egare tou, nan moman an la pandan tout bagay se Blondy Blondy pou ou pou ou pou ou, se bèl moman pou ale nan medya oubyen pou lage lage mizik lan, lage l deyò ba moun wè l. Ou ka di oh sa a se vokal, ban m moutre w vokal Blondy. Ou kenbe l nan men w. Kounye a fini ou fini pou di oh m gen yon pwojè, menm lè w poko pale a J-Beatz, oh m gen yon pwojè avèk Blondy k pral vin la a ankò ki pi rèd ke sa. Ou pa pran opòtinite a ou chita chita w la, ou vin fè yon mizik avèk Darline Descal pa moute l pa desann, e la l chita, ki kote l chita la? Enben e pa laverite m ap bay, nou vle nou vle m ba nou manti? Mwen nou konnen mwen menm tout depi m ap bay laverite. Mwen se ou ki ou ki nan kèm la kite J-Beatz rete fache Thomas SB la ap fèk gade w mezanmi m salye nou mwen e konsa m ye e anmwe J-Beatz nou vle tande l al di J-Beatz al ekri nan bagay J-Beatz lan ekri li di kote mizik lan mete l deyò ba nou di J-Beatz nou vle tande l. Paske w bezwen tande vokal, sa w tande nan pou an sa se yon ti jwèt devan vokal ki nan mizik J-Beatz pwodui. On pwodusò yo pwodui yon mizik pou yon atis ou kenbe l nan men w. Ou kenbe l nan men w. Epi Darline Desca ou te di w al fè yon bèl mizik ap soti a Darline Desca l pa moute highway a menm. Li moute highway a l pa desann li desann li pa moute. Epi kounye a la menm salye Darline Desca pa salye w nan entèvyou li pa menm ba w respè menm. Epi kote Blondie pase, Blondie toujou ap ba w respè. Anyway, m pa renmen moun egare mwen menm, kote w wè m chita la, m pa renmen moun egare. Ok? Anyway, moun yo pa bliye www.goddamndothug/shop. E nou konnen anpil moun Sendomeng ki la, anpil moun Chili ki la, anpil moun ki Brezil ki la. Moun ki Etazini, pitit nou gen yon kod la, 10% off. E kod la se Enpav Lakay, si w achte pou 30 dola ou plis, l ap fini demen swa. Si w ka achte, al achte, al pran piya la 10% off, kod la se Enpav Lakay, Tonton Enpav, Marie Drama Girl Club. Mezanmi, anvan n ale, bon, gade. Poko, poko, m pral ale wi. Fè ekran m wouj paske m grangou fò m al manje patat la. E, fè ekran m wouj pou drama. Fè ekran m wouj pou Drama Girl Club. M pa bezwen kè, m pa bezwen fè ekran m wouj. Kè m bezwen sèlman la, kè. Fè ekran m wouj pou Drama Girl Club, ki se fòs la. Ki se yon fòs sou Facebook ou pa ka jwe avè l. Fanm sa kanpe dèyè Blondy Ferdinand, fè ekran m wouj pou Drama, fè ekran m wouj pou Drama. Drama respè pou mon amour, respè, respè, respè. M konnen w fè 3 nwit ou pa dòmi, mwen m pa t ap kapab. M pa t ap ka rann ou sèvis sa. Yè m tande poko al dòmi non. M di, m ekri anba, m di mwen m al dòmi, dòmi. Oh, m fèmen telefòn yo. Drama di tout moun pa dòmi. Pou 3 nwit li kenbe moun yo. Pem, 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 pem. Mezanmi lage l nan boul figi yo. Lage l nan boul langyèt. Mezanmi Drama gen yon seri bagay l ap ekri. Lage link lan, lage l nan inbox yo. Lage l, voye l ba yo sou WhatsApp, voye l nan telefòn yo. Lage l nan boul langyèt yo pou yo jwenn li, pou yo jwe l. Fout lage l anba nen yo. Epi l pran foto e madan Pit konsa avèk de tou nen l ki anlè konsa epi l lage. Li met de ti bagay epi lage l nan grèt yo, lage l nan tou yo. Gade, mezanmi, li pran tout moun nèt ki èdmi Blondy, k t ap joure Blondy. Li lage foto yo epi l lage link la epi l di moun yo fè l mache. Gad on drama. Drama nou di w mèsi. E Blondy di yon pawòl talè a lè lapli a pral fini an, li fè konnen siksè mizik li an, se pa pou sèlman li menm li ye. James kenbe mizik lan pou ou. Pou ou, James kenbe mizik lan pou ou. Wè nou menm nou pa bon moun non. Li vin di li kouri Josette. Josette Goudet ekri J-Beatz ou kenbe mizik lan pou ou. Epi l fini wi, an gran lèt ankò. Ok, Blondy di yon pawòl talè a. Wi, se laverite. E pandan Rihanna, lòt moun yo wè yon mizik ki anlè tèt yo, konbyen milyon view byen rapid konsa, yo pral tcheke pou yo wè, yo pral tande l tou. Menm lè yo pa konprann li, y ap tande, y ap pral mande kiyès sa? Kiyès sa? Ou konprann? Lè vwa kreyòl la pase, li yon vwa pou nou tout. Se yon devwa pou nou tout li ye. Ou konprann sa m di w lan? Epi pou moun k ap di lè m nan paj anglè a, m pa pale anglè. Paj anglè m nan, moun legliz mwen sou li, moun lekòl mwen sou li. Paj Wadlèn nan se anglè m pale sou li. Paj sa se kreyòl m pale sou li. Oke? Paske gen de bagay m ap di m bezwen pou yo tande, m bezwen pou lòt moun yo tande l. Epi pifò bagay mwen di nan paj Wadlèn nan an anglè mwen gentan di l deja isi a an kreyòl. Oke? Toujou make sure w vizite paj sa chak jou. Drama pa nan kaka. Oh mezanmi! Drama fè yon travay gade mwen menm m pa kapab, m pa gen enèji an. Epi men sa k pi dwòl la ankò wi. Telefòn, toulède telefòn Drama kraze. Kraze, eklate. Mezanmi oh, kòm m te dwe di sa live. E mwen k ap di Drama l pa anyen, se twòp twòp bagay ou fè ale di kèk espedisyon li gade. Drama, premye telefòn nan minwi pil, premye telefòn Drama. Po, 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 po! Mouri nan men l, ekran an tou, ekran an tou nwa. 2 zè di maten, lòt telefòn Drama pou, iPhone ankò wi, kraze pou ale, e bagay pa antre ladan yo menm, kijan yo rele bagay sa? Bagay yo rele elektrisite pa antre nan telefòn Drama yo. Se telefòn moun lakay Drama Drama ap itilize depi yè a 2 zè edmi depi yè. Ok, telefòn Drama e kòman pete, eklate. M pa konn si se, m di genlè se jwe l jwe twòp videyo yo, oubyen l fè twòp tan sou yo, telefòn yo chofe. Drama di genlè kèk espedisyon, m di Drama l pa espedisyon. M di Drama, li pa espedisyon. Drama di, li pa ka kwè pou 2 telefòn yo pèdi nan menm nwit, telefòn li eklate. M di Drama w si tèlman fè tou. Drama pèdi 2 telefòn nan menm sware. Drama pa gen telefòn nan moman an la, li pa gen telefòn. Drama pa gen telefòn, Drama pèdi 2 telefòn yo. Epi m ta di Drama, enben ok. M di enben ok, Bondye a, Bondye a bon Drama. Nan moman la, kote m gen kòb pou m ba Drama pou telefòn. Li pa t mande m, m pa di, Drama pa mande m anyen. Li di, se toule telefòn yo tonbe, genlè se kèk espedisyon. Yonn a minwi, yonn eklate. A minwi, yonn nan telefòn Drama eklate. Non, epi bay Pilat. A minwi, premye telefòn Drama eklate, dezyèm telefòn nan eklate a 2 zè di maten. Epi li pran telefòn moun lakay li l ap itilize. Epi l kontinye di, lage l anndan langyèt yo. Lage l anndan langyèt yo. Genlè se elektrisite pa antre, bon mwen kiyès ki di tout ay fanm k ap bay pwoblèm nan moman la pa m nan tou elektrisite pa antre. Elektrisite pa antre nan djòb al fè pop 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 l ale. Se kounye a ti Obama l ap sèvi kounye a. M pa konn kote l jwenn ti Obama a. E pa de ri m pa ri l ap ban m koze a pitit. Ou konnen mwen menm m di yo pa di m koze yo. Depi l bon mwen m ap lage live. Telefòn Trump a eklate. Premye telefòn eklate a minwi, dezyèm nan eklate a 2 zè di maten. Trump di genlè se kèk maji. M panse e chofe yo chofe. E chofe yo chofe, e pa maji, e chofe yo chofe. Sa se e sa pou m di le. Telefòn Trump a eklate. De di, de lè m di rete, m di mwen menm m al dòmi dòmi. Job ap di rete, fò l rive, fò l rive on milyon, avan n al dòmi. M di mwen menm babay. M di m al dòmi. I'm so sorry. Anyway, Trump, I'm sorry. Toulède telefòn ou eklate. I'm sorry, baby. iPhone k ap bay pwoblèm. Li gen de iPhone ki kraze nan menm sware. Ok. So anyway, mesye dam, la sosyete fò m ale. Mèsi ankò pou sipò nou. E mèsi, mèsi avèk Blondie Ferdinand ki ba nou yon bon reklam jodi a. Mèsi mil mèsi, ou toujou ba nou reklam. E mèsi avèk tout moun ki te voye mizik la moute. E Drama menm m pa konnen. M pa konnen. M pa konnen. Enben se pa ri pou m ri, pou bagay telefòn Trump a ki eklate. Yonn eklate a minwi, yonn eklate a 2 zè di maten. E sa pou m fè ri pou m ri? M tande l ap di 2 zè, o n ap rete, n ap rete, n ap rete. Mwen menm m vire do m al dòmi dòmi. M di l ap gentan rive. Ti Vase al manje patat la tande. Wi. Bon, fò m al manje. Kilè l fè? Wouch! Men l 11 è 23. M p ap manje a minwi, te m al manje tande. Babay tout moun, se te avèk plezi m te la ansanm avè nou. Anyway, m te vin fè tapaj, m fini, m pa gen anyen m ap di ankò. Moun ki fache, nan pantalon nou, nan konsonn nou, nan kilòt nou. So, m salye tout moun. E m di nou pa di m anyen. Wi, mwen se jouda, m se landjèz de lane. M pa konn fè sekrè, mwen menm m di nou sa. M pa fè sekrè pou pèsonn. Depi ou di m yon pawòl, m ap pale l. Pa vin di m anyen. M di nou sa deja paske mwen m pa gen anyen m sere. M pa fè sekrè pou tèt mwen, m t al fè sekrè pou nou. M di nou sa. M di nou sa. Ok? So anyway, se te avèk plezi m te la ansanm avè nou. Pa bliye gen 10% off, kod la se Enpav Lakay, al sipòte m, al nan shop la, al achte, m ap fè shipping pou nou demen si Dye ve. Mèsi pou sipò nou, epi mèsi, mèsi paske nou ede Drama anpil, paske nou konnen Drama pa ka vini. Pa bliye al sipòte Sandy pou mwen, pa bliye voye yon ti cash app pou Queen nan pou Sandy. Blondie gen lajan deja, ou konprann? Men frè Blondie an poko gen lajan, ou konprann? Blondie gen lajan deja, Blondie gentan fè plis ke 2 milyon nan shop li an, plis lòt ti aktivite sou kote, san mizik pa konte, Blondie ap byen viv, men frè l la DJ an ki tounen bak ankò, fò nou sipòte l. Mwen menm nou konnen, mwen menm se dlo m ap bat pou m fè bè. E m te voye 100 dola nan Cash App Drama pou Sandy, DJ Sandy Mix, ki pral mikse nou pou 3 oktòb lan. Mezanmi, voye yon ti kòb pou Sandy pou mwen. Voye yon ti Cash App voye ale, voye yon ti Cash App ba. Depi m fèmen sa ba m deraye wi. Voye yon ti Cash App pou Sandy pou mwen frè Blondie Ferdinand k pral DJ pou 3 oktòb nan Delma 33. Al ba Sandy love la pou mwen, fè l santi li alèz. Èske Tina renmen a Sandy vre? Tina renmen avèk Sandy? Anba je m nan la a. E bon, anba je m nan pou Tina Love ta gentan renmen avèk frè Blondie Ferdinand DJ a. Anyway. Se sa, mwen menm m pa landyèz non, mwen di nou m pa kenbe sekrè. Pa vin di m pawòl, m pa nan yo di. M jis lage l jan l ye a. M pa konn telefòn Sendy, eseye kontakte Drama, voye Cash App la pou Drama oubyen voye l ba Blondie Ferdinand, l ap fè Sendy jwenn li pou nou. Depi w fin fè l fè screenshot la voye ba Blondie, menm voye yon kòb pou sa se pou Sendy, pou DJ Sendy Mix. Voye kòb pou li pou l ka byen abiye, voye kòb pou li pou l ka mete yon modèl frechè sou li pou 3 oktòb la. Silvouplè rann mwen sèvis sa a. Si w se yon Blondinator, si w renmen Blondie fò w renmen Sendy Mix, ok? Si w renmen Blondie fòk ou renmen Sendy Mix, sa se DJ w li ye. DJ w se Sendy Mix li ye, ok? Babay tout moun, e se te avèk plezi m te la ansanm avè nou. Kontinye gade videyo. Oh, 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 anvan m ale, anvan m ale. Si videyo a rive 2 milyon view, pou w rive 2 milyon view avan 22, m ap bay 25 pousan off nan tout shop mwen an nèt. 25 pousan, tande m byen. Si videyo pou ou an rive 2 milyon view avan 22 septanm, m ap ba nou 25 pousan tout shop la nèt. Si l rive 2 milyon view avan 30 lan, m ap ba nou 20 pousan off. Ou wè, so, degaje nou fè l rive 2 milyon view avan mwa a fini si nou bezwen bon discount nan shop lan. Lè nou pa fè anyen se tande pou voye pou ou nan inbox moun nan WhatsApp. Voye pou ou nan inbox moun sou Facebook. Babay tout moun, m al manje patat avèk sòs aransò. Ou bezwen aransò, al nan website mwen an. Se pa moun n ap konnen Blondie manman bèf. Mennen bèf la bay Pilat. M pa t konprann non. Mennen bif lan bay Pilat. M pa konprann sa sa siyifi, mennen bif lan bay Pilat. Moun ki ka esplike m ni, antre nan inbox mwen esplike m ni because m pa konprann. Li di mennen bif lan bay Pilat. Je ne comprends pas. Kiyès ki Pilat? Pilat se nan bagay liv moun Nouvo Testaman yo, moun kretyen yo. Mennen bif lan, m pa konprann. Mennen bif lan oubyen mennen bèf la bay Pilat? I don't understand. Oh, li te lave men l vre. M wè l lave men l, m pa t konprann. Li lave men l. Oh, ok, ok, ok. Oh, bagay Nouvo Testaman l ap fè la, lave men li. Li di, mennen bif lan bay Pilat. I don't understand still. Li lave men l, li lave men l, li siye, li pa nan zen moun. Li pa t bif. E pa t konn bif avèk moun, se moun ki t ap anmède l. Li lave men l. Ok, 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 ok. Kounye a m ka konprann. M panse bagay Nouvo Testaman. Bye bye, Chodlè Nomisil. Se konsa wi, nou voye sou moun yo ale. Di. Enben, oh, kounye a m konprann. Mennen bif la bay Pilat. Li lave men l, li siye l. Oh, kounye a m konprann. Kounye a m konprann. Ok, kounye a m konprann. Ok, kounye a m konprann. Kounye a m konprann. Mesye moun yo, babay tout moun. I gotta go eat. Fò m al manje. Pa bliye goddamn.org/shop. W ap jwenn 10% off. Kòd la se enpav lakay. Kòd lan se enpav lakay li ye. 10% off si w achte pou 30 dola. Nou gen aran, nou gen aransò, nou gen aran barik, nou gen pwason sèch, nou gen andwi bèf, andwi kochon. Ou konprann? Nou gen vèmisèl. Nou gen mayi ti tèt, mayi gwo tèt, nou gen ble. Mennen bèf la bay Pilat, mennen bif la bay Pilat. M pa konn sa li. Babay tout moun, I gotta go eat. Babay, n ap ale.